Salut. Bonsoir et bonsoir et bonsoir et bonsoir. Bonjour, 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 bonjour! Bonsoir a chak grenn moun k ap gade videyo a. Sa nou toujou konnen, depi nou pote yon videyo pou ou, se kè kontan, se lajwa, se lanmou, se konsèy, se lage, se tout bagay nèt. So, jis avan ke nou kòmanse, Odebaz les chéri doudou, ti bebe d'amour. Nou renmen w anpil, so se manadjè nou, nou pase wè l nan sou channel li a, guys. Li gen anpil bèl bagay l ap prepare pou nou, pou fè kè nou kontan, pou mete plezi nan kay la. So guys, Odebaz, lè nou renmen w anpil, nou renmen w anpil so much. So guys, mèsi a chak grenn moun osi ki sou channel la, ki pwouve nou yo renmen nou. So, pou pwouve nou ke yo renmen nou, nou toujou ap di nou renmen nou, nou renmen Sœur de Cœur, si se la nou renmen Yolanta. So, hey guys, anvan ke m kontinye, anvan ke m kontinye, moun k ap ekri m pou mande m nimewo Yolanta, Yolanta ba yo nimewo la. Nou nwi m pou nimewo Yolanta, ok? Ba yo l! Manman m pa vle l. Kounya, na wè ke se pa mwen ki pè, se pa mwen ki pa vle ba nou nimewo Yolanta. Ok guys, so mèsi a chak grenn moun k ap gade videyo a, mèsi a chak grenn moun ki rantre nan fanmi an. E ou menm pou rantre nan fanmi an, w ap just abòne ansanm avèk channel la, klike ti klòch notifikasyon an. Èske ou twò kontan fò ou rete abòne a channel la? Oh. So guys, nou pote kòman ou kapab rekipere yon amitye. Yolanta. Yolanta. Ok, jodi a nou pote pou ou kòman ou kapab rekipere yon amitye. Pa bezwen konnen se youn nan nou ki t ap konnen, nou moute vit, menm ke n pa bourèt, n ap moute vit. Al chèche l pou mwen silvouplè, paske w pa jwenn bagay sa yo atè, yo rar. Yo rar, ok? Amitye. Yo rar. Kòmanse pou moun yo non pa. Rekonèt tò epi mete w ba pou w mande padon. Konnen deja ke se ou menm ki fè moun nan, se pa moun nan ki fè w, se ou menm ki fè l. Menm ke w pa t konn mande padon, menm ke w te nenpòt ki moun ou ye. So mwen menm m pa renmen mande padon. Gen moun se li menm ki fè w. Men m vin sòti konprann ke se ou k pou ta mande l padon wi. Wi, gen de seri de moun ki stil konsa. Mwen èske m konsa? M pa konsa non. M pa konsa. So depi m pa renmen mande padon, men tankou depi m fè moun yon bagay m ap mete m piti pou m mande w padon. Non, timid, ou timid, fò di moun yo timid tou. Paske se mwen menm ki fè w, m ap toujou mande w padon guys. So ou menm ki fè moun nan bagay la, just mete w ba pou w mande l padon. M pa bezwen konnen si w pa t konn mande padon. M pa bezwen konnen si w vann nwizib men anpil. Na va ekskize nou so much, anpil, ou konprann sa m vle di w la. Dezyèm truc. Fè l konprann li te ka nan plas ou a. Paske erè se domèn lòm. Egzak. Gen anpil moun ki pa vle admèt erè yo. Li pa dwe konsa. Nou konprann? Li pa dwe konsa. Pase ou menm ou te ka fè l youn ki pi mal. M pa wè pou ki rezon, moun nan fè yon bagay, ou kanpe tòf, ou di w p ap pale a entèl, li menm tou li di l p ap pale avè w. Lè sa w pral chèche yon lòt moun pou al kole sou li, pou al fè sipèsta sou li. Epoutan, moun ou pral chèche a gendwa pi mal ke moun ou te genyen deja a wi. E l ka fè w sa ki pi grav tou. So, toujou konprann sa, mezanmi nou gen konsyans pou mwen silvouplè, mande padon, admèt ke w fè l vre, ke w p ap refè l ankò, w ap eseye chanje, lè sa l ap bon pou amitye a, l ap ede amitye a grandi plis. L ap bon pou nou tou de. So, fè l konprann ke l ap difisil pou l rekòmanse. Li ta preferab pou nou, pou padone m epi pou nou kontinye. So, jan nou di oparavan, erè se domèn lòm, nou chak gen defo, nou chak gen yon, nou pa pafè, pa gen moun ki pafè, pa gen moun ou pral di, ou pa janm, ya, pa gen, se klè sa Yolanta di a. Tout mouton wè, tout saj yon moun saj li gen yon ti maledve k ap fè konsa anndan l, koz depi w pike moun nan, depi w anmède moun nan w ap jwenn li. Depi li wè san l deyò. W ap jwenn li saj lè w prezante sajès ou devan moun nan, men w ap twouve l maledve si ke w al anmède l. Ou konprann sa m vle di w la? So ou menm, li preferab pou nou pase trè sou sa k te pase a, pi pou nou kontinye koz ou, m gentan konn Yolanta, defo Yolanta, li se yon moun ki sesi, ki stupid, ki lòbèy. Li gentan konnen m se yon moun ki dis, m se yon moun ki dat, sesi sela. Moun m pral rankontre a m pa menm konn ki moun li ye. Oh, fò m di moun yo kriye pou manje. Anpil. Oh, gen moun ki pa kriye pou manje? Non, pa w la diferan nèt. Se pa sa nou vin pale la, ok? Se pa sa nou vin. 14 ou wè sa Yolanta Zanmi, yon lòt bagay ankò. Ou mèt chèche sa m konn fè, ou mèt di sa. Mwen m konnen mwen menm m janti. Yolanda te konn pipi nan kabann. E tout moun ki te konn pipi nan kabann. M kite pipi nan kabann. Ok, m pipi nan kabann ou menm ou watè. 6 an. Ey, Ok, sa pou n fè ankò? Si moun nan fè w yon bagay, tout sa w fè pou l pale avè w li pa vle, voye yon moun ou konnen l ap tande ki pou pale. Kalme kòlè l, ou konprann? Ou konprann? Li p ap desann tansyon an nèt non, men l ap, au fur et à mesure, l ap desann, l ap desann, l ap desann, epi menm salye, li te ka pa t konn salye w, epi l salye w. Wi. Tankou, Comment tu vas? M ka bay yon. Ça va? Ça va. M kapab bay yon egzanp ki trè kout, tankou mwen menm ansanm avèk Farah nou te gen yon ti kont, menm ke li toujou fè m, lè sa e mwen ki te fè l. M gen konsyans. E mwen ki te fè l. Men nou pa t janm pale, li te timid tou. Men mwen menm m pa t vle al pale avè l pou l pa fè m malonèt tou. Epi manman l ki te vin pale ansanm avè m de pwoblèm nan, aprè sa, m te toujou konn salye l. Mwen konnen l wo, lè l ap pase l konsa se konsa. M oblije met tèt mwen konsa pou m ka gade l. Tout sa l ap di se manti. Oh, Faro, Faro! Nou konprann, manman l te fin pale, nou jis reflechi, nou wè ce n'est rien, se moun k ap chèche mete divizyon pou gate sa, so nou kanpe pi tof ankò, e gen anpil moun kounye a ki tèlman vin bay, ou konprann, gon jan n gade yo. E, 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 e. Pa di moun yo sa pou yo pran. Dènye bagay la guys, se ba l ti tan pou l reflechi. So, sa w fè l la li pa bon, ou sipoze pa nwi moun nan, ok, pa twò. Paske l ap met nan tèt li yon ti kyèt, poukisa entèl fè m tèl bagay? Alèz, pou jan m te alèz avèk entèl, poukisa li twonpe m? Li gen dwa gen yon, li gen dwa jwenn yon chanjman nan wout kote lè l ap sòti pou kò l, dèfwa tou. Chanjman an ka fèt. Wi, kite moun nan pou l reflechi, sispann nwi l, koz sa w fè l la li pa bon. Moun k ap pote ale pote vini tou, wi, kite moun nan, ya, kite moun nan pou l reflechi, l ap panse avèk anpil bagay, l ap panse a jan nou te ye. Imajine w Farah, w ap plede jwenn moun vin di w entèl fè, entèl di, entèl fè, entèl di. W ap poze tèt ou kesyon kanmenm, w ap di, E pa sa tou. Èske l ap di l vre? Menm konnen entèl p ap di sa, men poukisa toutan se li menm y ap plede vin pale m de li bagay. Wi. Guys, bay moun nan ti tan pou l reflechi. Sa w fè l la li pa bon. Just kite moun nan reflechi guys. 14 sou konsa e sou gou zanmi. Nou renmen w anpil 14 ou konn sa trè byen. Silvouplè al chèche l paske li difisil anpil pou jwenn yon moun ou te konsa avè l. Pou al rechèche yon lòt ankò pou konn defo, pou konn kalite, sa l renmen, sa l pa renmen. Pou nou kapab fini ansanm avèk videyo a, n ap di w ke renmen pa fèt konsa konsa. Si w jwenn yon moun, pa kite nenpòt ti kal bagay kraze amitye nou. Just bay sa vag pase pwoblèm ki genyen kounya se pwoblèm telefòn. N ap pote yon videyo pou nou sou telefòn. Telefòn, wi. Ya, n ap pote yon videyo pou nou sou telefòn. So guys, gen ti kal bagay ka kraze yon amitye, men tèt nou sipoze plase la pou nou kapab konnen kisa pou nou fè lè pwoblèm yo vini, kòman pou nou simonte tout pwoblèm yo. Guys, nou renmen w anpil just jodi a videyo a pa twò twò long. Nou renmen w anpil. Mèsi a chak grenn moun ki rantre nan fanmi an. Ki rantre nan fanmi an pou nou pote lajwa, lagete, lanmou, se sa. Guys! E moun tou ki gen pwoblèm, ki pa konn kòman pou yo fè tou, nou kapab ba yo kèk konsèy. Menm ke nou pa smart, nou konprann? Nou kapab ba ou kèk konsèy, kisa pou fè, ki taktik. Nan kòmantè yo, silvouplè. Anpil obstak nou menm. Nan kòmantè yo, silvouplè. Nan kòmantè yo, silvouplè. Nou gen 9 ans d'amitié. Yes. 9 ans. Nan kòmantè yo, silvouplè, si ke ou menm ou konnen kòman yon lòt fason yon moun kapab rekipere yon amitye, please ede yon moun. Gen de seri de moun k ap swiv chanèl la, men ki p ap pale, ki p ap kite kòmantè. Tout sa pou nou fè a, se pa fè egoyis a videyo a. Se pou moun yo pataje, ede chanèl la, abone, ede chanèl la grandi. Desann non nan. E pa konsa n te fè repetisyon non. Ok, envite zanmi w lan abòne. Zanmi zanmi w lan, zanmi ènmi w lan, ènmi zanmi w lan, ènmi ènmi w lan, zanmi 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 w lan. Mèsi, nou renmen w anpil.